plaisir de t'avoir. Merci d'avoir répondu. Ma chérie, le plaisir est pour moi. Parce que moi-même, ce que je dis souvent, je pense que maintenant, pendant le moment coronavirus, pendant le confinement, il est vraiment, vraiment important de rester connectés les uns les autres. Et puis, mwen konnen ke, comme tu es une femme, comme moi, je sais que pas seulement dans la musique, mais aussi dans le monde entier, lè se fanm k ap fè yon bagay, il n'est pas facile. Quand tu m'as contacté, epi mwen di non, mais je n'ai aucune autre réponse, m pa ka di non, paske si m ap pwone, m ap di ke fò nou ede jèn, fò nou avanse, jenerasyon pa nou an sipoze on top. So, si m pa ede jenerasyon m avanse, mwen pa ka preche avansman. So, mwen di, you know what, definitivman, e mwen vrèman, e lè m al gade paj ou, mwen pran tan m, paske lè m fin pale avèk ou, m fin di wi. Premye bagay m fè, mwen fin di wi, m potko gad paj ou. So, kounye a, lè m al gade paj ou, m di, Annie, si w te di non, m t ap nan kont avè w. Paske, wi, paske yon jèn fi konsa, ki ap fè de bagay pozitif nan sosyete a, ki ap ede jèn fi parèy yo konprann ke, e pou ki rezon pou yo pa bay vag. Paske bay vag se yon bagay ke nou tout konnen ke li fasil pou l pase nan tèt ou. Li fasil pou di ke, yo, no, mwen m pa kapab ankò, j'en peux plus, je veux plus continuer. Men, lè ou gon jèn fi, tankou yon bèl jèn fi natirèl k ap di w, yo, ou pa ka bay vag, ou gen plis rezon pou kontinye vanse. Exactement, ça me fait plaisir, sa fè m vrèman plezi. E jisteman, kòm sijè an se bay vag ou an. Nou konnen nan konfinman sa, nan moman sa, gen anpil moun ki gen anpil pwojè ke yo te gen pou yo avanse, ki oblije kanpe. Yo pa ka kontinye l, swa pa rapò, bon, yo pa gen mwayen, yo pa ka fè l lakay, e swa se yon restoran, bagay sa yo sanse fèmen. Anpil moun sa yo tou, jisteman, yo vle bay vag. Men mwen menm, nou bezwen jan ki se pa nan moman konfinman sèlman, paske pandan ke ou te gon pakou, ou te gon eksperyans, e avèk eksperyans sa, gen de moman nan lavi w kote w ka anvi bay vag. Gen de moman nan lavi w un peu difisil. Donk, m te vle pou eksperyans ou, avèk eksperyans ou alò, pou pataje avèk jèn yo jodi an, pou pataje avèk tout moun k ap gade live sa jodi an. Kidonk, m panse ke premye kesyon an, èske ou retwouve w nan tèm sa? Ba anvi bay vag ou an vag. E mwen retwouve m paske li inik, fò m di w ke mwen menm s on moun ki renmen lè, m renmen lè jèn parèy mwen ap inove. Kòmsi ou te gen dwa toujou vini, ou chwazi yon lòt sijè, ou chwazi yon lòt jan pou parèt tèt ou. Men jis paske tèm nan li inik, mwen retwouve m ladan l. E lavi s on etènèl konba. Tèm sa a sèlman montre w ke, pwouve w ke lavi se yon etènèl konba, fò w kontinye vanse. Lè w voye premye kesyon an, mwen m di, ooh, ti pitit la ap panse. Non, franchman, franchman, non, non, je te jure, il y a vraiment rien à reprocher. Ou vrèman konn sa w ap fè a, chérie. Très bel thème. Très bel thème. Merci, merci beaucoup. Donk, kòm ou retwouve w nan tèm sa, èske kòmsi jodi an ou ka, tout moun konn kote ou rive, tout moun wè kòmsi pèfòmans ou, èske kòmsi ou ka pataje yon moman ke ou te anvi bay vag avèk nou? Je vais pas vous mentir, paske mwen menm, kòm mwen toujou di, mwen toujou di ke toutan on moun ou ka pi onèt ak tèt ou, ou ka pi onèt ak antouraj ou, lè sa moun ap apresye w e aksepte w pou moun ou ye a. Pèsonn pa oblije renmen mask w ap vann nan. E kòmsi m pa oblije ap fè pòz ke, oh, m tèlman s on bon konbatan, m tèlman s on bon sòlda, pa t janm gon jou ke m t anvi bay vag. Pa gen pèsonn. Pandan m ap di sa, m ap li yon tablo ki, paske mwen chita nan espas biwo mwen kounye an, m ap li yon tablo ki nan biwo m ke m toujou gade a chak fwa, yo di w ke mesye, Michael Jordan, li te yon basketè, li di ke li te rate 9000 chout avan li te kapab fè youn. Se di ke sa pwouve w ke nan lavi sa, pa gen okenn rezon pou bay vag. Mwen menm gen anpil tan m konn anvi bay vag. Dayè, pi fò jou nan vi m, si yon moun ou zanmi m, si yon moun ou rete bò kote m e ke ou toujou pale avè m, ou pwòch mwen, ou konnen ke m se yon moun, m prèske toujou depressed. Mwen toujou gen yon bagay ki anvi fè m bay vag. Anpil fwa sa rive m. Pi gwo lè m te anvi bay vag, ke m pa gen dwa janm bliye, se lè m rive New York City. Lè m rive New York City, li te yon jan difisil pou mwen. Paske je suis arrivée à New York, je ne parlais pas l'anglais. Mwen pa, m son timoun ki soti Ayiti, kote ke, quand j'étais en Haïti, mwen pa ka di ke tout bagay te woz, lavi te woz pou mwen, men, mwen, omwen m te gen moun ki la, fanmi mwen, tout moun te la pou yo ede mwen, pou yo ede m vanse, pou di m tout sa pou m fè. E kòmsi m te toujou santi ke they got my back. Epi kounye a w rive nan yon peyi kote ke w poukont ou, nan sans ke m di m poukont mwen an, paske lè m rive New York City, m pa t al viv ak fanmi, m al viv nan yon kay poukont mwen. M fè prèske 3 a 4 mwa konsa poukont mwen chak jou, e ke m al viv nan mitan yon pil Afriken paske m te rete Harlem. So kounye a, lè m al viv yon kote poukont mwen, gen de jou m konn ap gade anba timoun paske m te rete nan, m kwè m te rete nan senkyèm floor. M konn ap gade anba, lide m di m lage tèt mwen. Tèlman m anvi bay vag. M konn, gen de pafwa, m ap di, kyèt, sa m fè tèt mwen la mesye? M kòmanse nan Digicel Stars, m fin kreye yon non an Ayiti, kote ke tout moun respekte mwen. Mwen rive Gwadloup, tout moun respekte m, epi kounye a m vin nan yon peyi kote pèsonn pa konnen m, pèsonn pa ban m pote gaz pou yo. Sa m vin chèche la? Se di ke pi plis ide k ap rive nan tèt mwen lè m poukont mwen, se bay vag, se tiye tèt mwen. Anpil fwa mwen panse a sa, anpil fwa m konn panse a sa, men aprè mwen toujou di on moun rezon pou pa bay vag la, li anndan rezon w vle bay vag la. Kòmsi m di tèt mwen kyèt, m anvi bay vag paske m pa gen pèsonn. Ou p ap bay vag paske ou pa gen pèsonn, paske ou pa oblije bay vag. Kounye a ou pral ekri yon istwa pou di ke j'avais personne, men m pa t bay vag, m te kontinye. Ou p ap bay vag paske fò w kite yon egzanp pou lòt timoun k ap vin nan lòt jenerasyon ki p ap gen pèsonn yo pou yo konnen ke yo oblije kontinye vanse. Si m konn anvi bay vag, of course. Maten an la m leve m anvi bay vag. Cheri m toujou anvi bay vag. Mwen menm dayè si w bò kote m, w ap konnen sa se mwen. M toujou, oh my God, I can't anymore. Direktè mizikal mwen kounye an, maten an m ap pale avè l, mwen rele l nan telefòn. Mwen di, Jensen, you know what? I'm tired. Paske tout bèl plan m te genyen pou 2020 an, tout chanje nan men m, m ap bay vag. Epi l di m, tande, ou menm ou anvi, ou toujou anvi bay vag, kòm ou gen pou al pale sou bay vag, pita w a di yo poukisa w anvi bay vag. Epi li fèmen telefòn nan. E kòmsi wi, nou ka toujou anvi bay vag. Wi, sa egziste. Jisteman, jisteman. E mwen otomatikman ke ou anvi bay vag, ou sipoze kòmsi di, eh, eh, sa se pwoblèm nan, ki solisyon ou ka pote pou sa? Paske se pa sèlman wè pwoblèm, ou gen dwa fatige, ou gen dwa te gen yon pwojè ki gen pou l reyalize. Gade konfinman la, li sanse blo tout moun nan tout sa ke moun te ka gen pou l fè. Lanati ba nou vag, nou pa konprann sa. Lanati ban n vag pou nou mouri. E si nou oblije, n ap di ke se pa sèl nou menm, se tout mond lan ki afekte. Donk pwoblèm sa, se nou tout ki ladan l. Donk, se sa nou pa ka kòmsi ap di, ah, jodi, sa konn rive ke on maten ou leve, ou pa sou fè anyen. Ah, m pa sou fè anyen, m fatige, m tired, kòmsi m pa sou fè anyen. Sa se nòmal. M pran tan kòmsi m analize, m wè ki pwoblèm ki te genyen, m wè kòmsi ke m te bezwen ti repo, e mwen menm tou, m ap gade mwen kòman m ka avanse. N ap on bagay menm ki bezwen pou nou jwenn pou motive nou, ki pou pouse nou avanse. Ou konprann? Kisa kòmsi ou panse ki te a la baz de anvi bay vag ou an? E sa ki te a la baz de anvi bay vag mwen yo, sa ki konn toujou a la baz, paske m pa ka di, paske m pa t anvi bay vag yon sèl fwa. E sa ki konn toujou a la baz, se pafwa, gen de jou ou leve, ou santi w 10 fanm. Mwen menm gen de jou m leve, m santi gade m ka goumen ak tout mond lan. M pa gen pwoblèm, whatever sa k vini an la cheri, ann mete men n ap goumen. Men gen de jou tou ou leve, kòmsi w santi anyen pa sinifi anyen pou ou. E kòmsi gen de jou, mwen menm, pèsonèlman, e lè m di w ke mwen te konn anvi bay vag nan peryòd 2016, lè m fèk move kite Ayiti vin New York City, se paske mwen pa t, mwen te lazy. I was a lazy girl. Kòmsi m pa t ap fè anyen. Chak jou m leve nan kay la, m ap gade 4 mi kay la. E kòmsi m te nan yon konfinman, kote ke se mwen menm ki te mete tèt mwen ladan l. Kote ke m ap gade kay la, m di tèt mwen, sa w ap regle la, ou pa wè w pèdi? Kòmsi ou di w se yon chantez, ou kòmanse fè yon premye album an Ayiti, ou deside w pran tout ti zafè w, ou leve w vini New York City. Ou se yon moun ki pèdi cheri, kote w prale? Ou pa gen kenn kote w prale. Sa te youn nan rezon ke m anvi bay vag. Anpil fwa m gade tèt mwen, m al gad tèt mwen nan miwa, epi sa te pi gwo pwoblèm mwen. Mwen te konn ap goumen ak, paske m pa t aksepte tèt mwen pou moun mwen ye a. M se yon timoun depi tou piti, anpil moun te konn ap bully. Tout moun toujou ap, toujou gon bagay pou di mal de ou. Se swa yo gade m, yo di, oh, tifi sa pa bèl, li gen gwo bouch. Oh, tifi sa pa bèl, men kijan l fèt. Li gen plis sen. Li gen, e kòmsi m te tout, tout bagay sa yo te konn rezon ki te konn fè m anvi bay vag. But lè m ap grandi, mwen m toujou di sa, New York City, se youn nan plas ki ede m grandi anpil. Spirityèlman, ekonomikman, mantalman, lavi m, New York chanje lavi m. Paske lè ou se yon timoun kote ke ou soti nan yon peyi kote ke yo fè w santi ke ou pa, lavi pa vle di anyen pou ou. Sa ke m di lavi pa vle di anyen pou mwen, paske lè mwen gade pou moun ap di ke, oh, ou lèd tifi, ou pa gen anyen ou ka itil tèt ou, ou fin etidye, ou fini lekòl ou pa vre, ou fini lekòl, ou al nan inivèsite, epi ou jis chita ou pa gen anyen w ap ka itil tèt ou. Tout sa yo se te rezon ki te ka fè on moun anvi bay vag. So, kounye an, lè mwen vin New York, mwen fè 2, timoun, mwen fè 2 zan. Mwen fè 2 zan, m bay vag. Anpil fwa, moun wè m ap chante sou sèn, anpil fwa, moun wè m ap kriye sou sèn, yo pa konprann poukisa m ap kriye. Anpil fwa m kriye sou sèn, se paske mikwo k nan men m nan, se sèl li m genyen pou m di ke tout va mal.